chak jou w ap plede sòti, sòti. Men fò w fè yon ti poze w tou. E pa paske chak jou w met rad. E pa sèlman lè w met rad ou wè fò w ta sòti. Ebyen, gon bagay la pou mwen. An nou pran ti bagay pandan kòm ou konnen m ap sòti. Men ou gen bagay pou pran la, ou ta bay moun depi talè w ap pale de sòti, sòti. Se sòti k nan may ou. Tan l renmen sòti li ye. M te mache pare wi manman. Li men nò e. Jere m, jere m. Jere m. Fò n toke wi. Fò n toke yo. Ou konnen nou pa ka toke. Se bagay konsa li ye. Kè m cho. Mesye. An palan de sa, sa vle di n ap fè tout tan nou la, nou pa janm, nou pa kanpe sou anyen ditou. Ou pa gentan wè de kisa m vle pale? Konbyen tan ou gen isi? M gen 6 an. M gen 5 an. M poko janm goumen. E depi lè m vin Brezil, m gon siray nan kò m pitit. Bagay sa mwen. Ta sanble m gen parèy ou wi menm. Mwen fè, ou fè m bave. M pa renmen lè nou di sa non. Mwen ap travay. M ap vire. Kòm m ka panse m pa la, li ka panse m mouri wi. Li pa nan mouvman, li pa jwenn anyen ditou. Paske sa ki enpòtan, pou li menm se sa ki enpòtan, w ap travay, ou gen lajan, ou gen machin, ou gen Sa, e love la, kote w kite l? Bella, sòti. E love la, kote w kite l? Non, m panse e menm bagay la w di la. Ou di nou gen machin. Nou gen machin. Ban m di w yon bagay. Non, ban m di w, Bella, ban m di w yon bagay. Nou gen machin, nou gen kay, nou gen sesi, nou gen sela. Sa vle di kò a menm. Sa, li pa bezwen, li pa bezwen. W ap byen manje, w ap byen bwè. W ap bwè bon ji grenadya. Antouka, m pa ka dekouraje nou. Fè sa k nan lide nou. Fè sa k nan lide nou. Apa m pa pran pòz. Sa vle di ou pa santi anyen ou menm. Sa vle di ou pa konn dous. Ou poko janm dous. Si m ap travay, m gen avi. Ok, bon m di. Ta sanble se dlo k nan kò l, e pa san k nan kò l. Non sèlman sa, ou di m ou gen 6 an isi. Sa vle di ou poko janm gen pyès ti sansasyon lakay ou ditou. M gen sansasyon men m p ap tchwe tèt mwen pou li, m ap tann. Ebyen e pa tchwe n ap tchwe tèt ou non. Vin pran pòz serye la ebyen ou ma. Bon m pa di sa m ta pral di a paske gen moun k ap pase. Nou degaje nou kòm se lachas n ap lachas. Oh oh, kòman l te ye? E sa k pou di w si, sa k pou di w si li pa konn distrè l. Wi, l ap fè sekrè wi. L ap fè le sel me, Dieu seul me voit. M santi m fyè de tèt mwen dèske m ap travay. An pasan pitit mwen lè, pandan m ap di w sa la, wè jan m kanpe la, kòm tout moun konn kiyès mwen ye deja, nou konnen m trè byen. Bali nou konnen, mwen son tou limen men yon tou kare. Wè jan m la, kèlkeswa nèg k ap pase la, se nan gou m wi. Depi se youn ki nan gou m, m pa kache di nou medam. M ap rive sou li. M ap rive sou li. E pa sèl nèg ki konn koze ak mwen. Degaje nou, degaje nou. Oh. Mesye yo, mesye yo ane a pral chanje. Ane a pral chanje, m pral rete konsa nèt. Degaje. Kesha, ou ko wè sa m wè a la. Oh, sa pa mal non. M ap rive sou li. Non, m pa ka rive sou li. Non, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Silvouplè, ou ka akòde m 2 minit? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e nou? M anfòm. Pou m wè ti gason tankou w ap mache nan lari sa, ou pa pè pou yo pa vòlè w? Non, konsa m ye, m toujou mache ak tout moun, pa gen pwoblèm akonpanye. E vre? Wi. An pasan. Mwen gen bagay wi. Se vre? Jis m akonpanye, jis gade, m di m gen lajan. Nan ki sans? Ou konnen. Jis gen yon sezon. Bon, m pa bezwen konnen w. Sèlman depi lè w abitye, depi lè m wè w la, m santi kè m bat pou ou. M pa ba w manti cheri, m gen madanm. Ou gen madanm? Ah, m pa ta bezwen konnen, jis konnen santiman. Ebyen ok, yon lòt fwa ankò. Lòt fwa ankò. Sa menm. Kyèt mesye! Mwen menm Don Didi mesye, sexy a gen bagay nan men wi. Shit! Si m ta pran yon grenn plimen nan men, ou kwè madanm mwen ap konnen. Menm si m pa ta pran de, men m te ka pran yon grenn, ti seksi a gen bagay nan men l. Ok. Kounya m cheri, m konprann ou. Non pa m se Don Didi. Non pa m se Gaël. Bon, m ka konprann ou. Paske yon bèl timoun tankou ou. M ka konprann ou. Jis, m byen fyè pou sa. M fyè. Paske Oh, wow! Men pa gen pwoblèm. Men kòman n ap fè sa? Fòk m pran nimewo w. Dakò. Dakò. Men ok. Dakò. Oh, se bon pitit. Men, li gentan nan de pla menm cheri. Kounya la, ou gason koze avè Men si m konnen m rive sou ti nèg la, wi. Ou di m ou bon. Wi. Depi w bon, pral met fanm sou mwen, m ap rive sou ou. Kèlkeswa, nenpòt k ap pase la, sèlman depi l nan sans mwen, wi. Depi l nan sans mwen, m ap rive sou li. Ou sou sa tout bon vre? Pa fè sa. Kòman se sou sa? Sa pou ou, èske ou mak nan vizaj yo ki make madanm? Èske ou mak nan vizaj yo ki make madanm? Epi ok, bòn chans. Ebyen li gen madanm, sa se biznis pa l. Bòn chans. Oh, oh. Bòn chans. E, ou sa k pou di w si l p ap vin renmen m? Ok. Sa k pou di w si l p ap vin renmen m? Bòn chans, tande. Ba, si yon ap vin la, petèt se w ap di m bòn chans, non. Bon, veye w, voye anba, wi, pou wè. Men yo, wè sa? Sa pa mal non, sè. Sa pa rive sou li, wi. Sa k rive. Mwen dwòl. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Nan zòn nan la w abite? Avan tou se Keisha. Se Bastos. Bastos. Waw. Ou fre wi. Mèsi. Ou fre mwen nan stil. Bon, m p ap ka rete non. Oh, bon, m ap pale avè w. M poko menm fin di sa m ap di w non. Non, m se yon mesye marye. Sa, poukisa w di ou kouri di m ou marye? Ban m wè kot bag la. Non, menm ke ou pa wè bag la, men m se yon mesye marye m ye. Ou ta sipoze mete l nan men w, monchè. Ah, cheri, ban m mete w alèz. Mwen menm, m pa renmen pale manti ba yon fi. Se yon mesye marye m ye, men m p ap twonpe madanm mwen. Ah, pa fè sa. Non, non. Ah, pa fè sa. Tande, tonnè kraze m. Ou p ap fè m twonpe madanm mwen non. M di w non, paske mwen menm, nou kite mari nou Ayiti, nou vin Brezil, vin twonpe nèg, mwen menm m pa nan sa avè nou. Sa k di w sa? Oh! Tonnè kraze m ap trase yon egzanp sou nou. Oh! Nou kite mari nou Ayiti epi nou vin isi Brezil, n ap di n pa gen nèg. An se sa m mache fè Brezil? Anben antouleka sè m, bòn chans. Damn! Shit, ou kwè medam yo tande? Kwè si yo tande la m cho. M ap bon sou yo. Di nou, di nou, mwen kontan sa gen menm, ou bon? Yo fè envès. Frekan. Yo vekse w. Frekan. Ou te tande, ou te tande? Di m sa w te tande, di m sa w te tande. Di nou sa, di nou sa k tonbe, ou bon? Madanm, pa okipe l. Non, se pa sa l di m, se pa sa l di. Li di ta renmen pou m fè madanm ni. Ay! Li pa fè w wont? Non, li di ta renmen pou m fè madanm ni. Mwen wè ba yo la, genlè m pa pwoche menm. Kòm m pa t gen lide pwoche, m pa pwoche menm. Yo vekse w. A m di w non, w ap vin di m yo vekse m. Oh, depi w wè jan l move a, ta sanble l pa bon. Li pa di w? Li di l ta renmen pou m madanm ni. Oh, kilè nou pa tande? Li di m pou ta gen madanm. E pa vre! Y ap fout w kal nan Bon, tande. Ban m di nou sa l di m. Li di m konsa. Ou wè la, ou wè la, li di m li prese. Bon, menm nimewo telefòn li gentan, m pa ka di w si te gen nan pòch li. Nou pa wè l lonje men ban mwen? M pa wè sa. Li lonje ban mwen. Kot kote li? Kòman kote la pou m montre nou li? Sa se manti w ap ban m. M pa fè nou konfyans. A m di nou, bon, m pa renmen sa avè nou, non. Ebyen, depi w di. M di nou. Ebyen, lachas toujou, kòm e lachas w ap lachas. Lachas, tande. Ou pa ka fè tèt cho nan bagay yo. Imajine w byen w ap travay, ou gen machin, ou gen asòti. Poukisa w oblije ap tiye tèt ou bagay pou chèche yon nèg ki p ap itil ou anyen demen? Poze w pou w jwenn yon bon moun. Men ban m di w, ou pa janm konn lavi, pafwa gen anpil relasyon ki, m te ka di ki soude jiskaprezan. Relasyon m te ka di, vrè relasyon. Se fi an wi ki toujou. Men fò nou pa konplike bagay yo tou. Ou ka renmen yon moun. M ka konprann ou renmen yon moun. M pa oblije ap soufri pou m jwenn yon moun m renmen. Ou pa panse ke ou ka renmen yon moun la epi moun nan fè w wont? Ebyen, se lanmou, toujou se lanmou, fò asepte pran wont. M pa rezon pou oblije ap tiye tèt ou, pou ap travay. M ka tonbe sou youn ki pa gen madanm. Ou pa janm konn lavi. Ou pa janm konn lavi. Ebyen bòn chans. Yè ou pa di anyen, paske ou se menm parèy ou. Nou pa pale. Ou pa janm konnen si m p ap jwenn. W ap di anyen ki serye. M pa oblije di anyen. Pandan se tan n ap di sa, bon m gade si pa gen youn k ap vini. Bòn chans. Oh, men youn ap vini. Ou p ap chanje. Mennen. Ale, al al pou chèche sou. Bonswa. Bonswa. Sa va? Sa va. Kòman ou ye? Se Skisha. Ok, anchante Skisha. Nan zòn nan la w rete? Yeah, m ap viv. M pa rete nan zòn nan non, men prèske nan zòn nan. M pa rete nan zòn nan. Prèske nan zòn nan? M pa rete nan zòn nan nèt. Ah, se bon. Ou cute, wi. Se bon, menm tou, m twouve w pi cute. Ah, ou twouve sa? Pase mwen abiye an Rihanna. Vrèman? Yeah. M pa gen pou m pale pou m di w. Ou konnen w nan sans mwen. Se premye fwa. Sa etone w? Vrèman etone m, pase m gen madanm mwen, li pa janm di m sa. Men an pasan, m pa tèlman ka rete non. Madanm mwen menm achte yon bagay mwen la, si ke m pa ta retounen la, menm ke li pral pale anpil. Ou pa ka fè m kado 5 minit sèlman? Non, n ap pale, m pa konnen. Ok. Mwen pale. M ap akòde w 5 minit. 5 minit? Yeah. Bon, m p ap ba w manti. M annik wè w sèlman, m pa konn si w swiv sa, tout kò m fè chè de poul. Paske ou tèlman nan sans mwen, se yon moun tankou w ke m t ap chèche. Donk, m pa panse sa ka etone w alòske m rive sou ou. Sa pa etone m. Se yon fè nòmal li ye, si w renmen m, ou di m renmen m. Mèsi. Mèsi anpil. Ou ka akòde m yon ti tan, non? Pa gen pwoblèm non, men se sa m di w pa rive nenpòt ki mwen ki non. Kou la men kijan. Mwen gen orè. Sa vle di la, se sèl le maten ou ka rele m. E si m ta anvi tande w? Si w ta anvi tande m, m ba w orè pou rele m. Si w rele m nan lòt lè, sa madanm ou ap fè fas. Ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm. Non an ankò? Maken. Non se Skeisha. Skeisha, Maken. N ap pale Skeisha. M swete rive w ankò. Ya, m te kontan wè w tou. Ok. Ciao. Ciao. Jan m wè l ap vini an ta sanble. Medam, lè m di nou sa. Oh, kòman menm nou, ou toujou ap blaze moun. Wè sa, wè talè an m p ap ban nou manti. Wè talè an, m te ban nou manti. E pa ti vès non timoun. Si m di nou, m pa t vle di nou sa. Non, m pa t vle di nou sa pou nou te fè moud nou. Alòske kounye a, bon, m ka mete nou alèz. Wè men nimewo a, si nou kwè m se natirèl. Maken, li di m li rele. Sèlman atansyon, ou pa pran kalòt sèlman, se sa m te ka di w. A ki kalòt sa pitit? Depi wè m fin, on grenn plimen m bezwen, depi m fin plimen m demele m. Ou wè lè nou fin pran kalòt la, menm si te gen madanm. Lè nou fin pran kalòt la, nou ap di m sa. Ki kalòt? M ta swete dan nou pou yo rache. Ou t ap kriye, ou t ap kriye, li t ap kriye. M ap kriye se vre, men w konsole m aprè. On grenn plimen m bezwen, baz. Jan m wè bagay yo la. Si ke sa plimen ou ka malad wi. Kilè m p ap ka ret konsa non. Men se sa m ta di. Non, non, mèt rete konsa. Non, m p ap fè tankou nou, m ap chèche moun serye. Non, mèt rete. E sa k pou di w si moun gen se pou moun serye. Kote jan m wè moun sa la, moun serye. E lè de moun renmen. An konsa w gade moun ou di l pa serye. E ban m di nou bagay, ban m di nou tou. Lè de moun renmen, yo renmen. Men yo poko vrèman gon abitid pou di yonn damou lòt vrèman non. Sa k pou di w. Mwen k pral fè renmen m la piti. Bon chans na di m sa n wè. Non m bon sou ti lanmou. M ap lòlòj tèt. L ap Se li k lòlòj tèt ou. Enben kòm m renmen l sa pa vo anyen.